Yon gran bonswa a tout moun e jodi a e nou vin pale yo an de kelke ekip nou chwazi pou semèn nan e ekip sa yo nou pral pataje enfòmasyon sou yo e nou pral baw pwonostik sou yo e nou pral pataje bitcode ansanm avèw sou yo ok. Nou chwazi anviwon 13 ekip pou nou kapab fè analiz pou ou menm e pou kapab fè pwòp lojik pa w pou kapab plase fich ou pou semèn sa. Deja n ap di w byenvini sou Super Canon, ou menm ki fenk parèt, n ap mande w pou abòne a chanèl la e pataje videyo a. Touswit, n ap antre nan bi prensipal nou ki se videyo ke nou te chwazi yo. E nou wè nan Angletè pou FA Cup la. E nou pral lage pou ou menm e nou konn kòman sa pral ye nan match ki gen pou swiv yo. Bon, nou konn kòman sa ye deja e n ap pati pou Manchester United vs Everton. E nan foutbòl sa nou konn kòman sa pral ye. E Manchester United vs Everton, nou wè Everton ki pa p regle anyen nan moman. E Manchester United nan 5 match li yo, nou wè ke li te fè 4 viktwa, yon defèt. E nou wè nan 5 match Everton yo, nou wè Everton fè 2 sèl viktwa sèlman. E nou, li pral jwe avèk Manchester United. E nan match sa, nou pa vle pou nou tèlman riske. E nou pa fè tèlman gran etalaj sou match sa non, men n ap ka jwe, n ap ka jwe an 12, 1.5 nan match sa. Dakò. Touswit, n ap antre nan Florentina. E Florentina nan Itali Serie A. Nou konn kòman sa ye. Florentina nan 5 dènye match li yo te fè 3 viktwa avèk yon match nul, yon defèt. E li klase an dizyèm pozisyon, li genyen 20 pwen. E nou konnen ke Sassuolo, li gen 16 pwen. Li klase an 16èm pozisyon. Li fè 4 defèt avèk yon match nul. E li pral jwe avèk Florentina nan Serie A, ki se 17èm joune. E nan match sa, nou kapab jwe doub chans Florentina osinon 12. Touswit n ap soti, n ap antre nan Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen. Nou wè match sa, se yon trè bèl match. E nou p ap tèlman fè yon gran etalaj sou match sa, paske mwen m pa vle chwazi match sa menm, paske m pa tèlman apresye Leverkusen, men nou p ap jwe match sa, n ap soti, n ap jwe yon lòt match, n ap kite match sa. E nan Olympique de Marseille la, ou kapab jwe viktwa Olympique de Marseille osinon 2.5. Ou kapab jwe doub chans Olympique de Marseille. Touswit, n ap pati, lè a prese, n ap pati touswit nan Albion. Nou wè Albion ki te fè yon bèl viktwa avan yè. E li pral jwe nan koup FA Cup la an Angletè. Nou konnen ke Albion se yon trè bèl ekip. E nou konnen nan klasman Premye Lig la kòman li ye. E n ap jwe an viktwa Albion. Nan Fulham nan ankò, nou konn Fulham se yon trè bèl ekip ankò. K ap byen pase nan moman la, li pral jwe avèk Hull City. E nou konnen Fulham nan moman an, k ap fè ti grenn gòl li. Nou kapab jwe an viktwa Fulham. Villarreal, Real Madrid. Villarreal, Real Madrid. La Liga, 16èm joune. E nou konnen ki nan 5 dènye match Real yo, li te fè 3 viktwa, yon match nul, yon defèt. E li gen 38 pwen e li klase an dezyèm pozisyon. E Villarreal ki klase nan setyèm pozisyon avèk 24 pwen. Li fè 3 viktwa an 2 defèt. E li pral jwe avèk Real Madrid. E se lakay Villarreal l ap ye. Men nou konnen ke Real Madrid se yon trè bèl ekip. E tout moun konn sa Real ka fè e sa Real pa ka fè. M ap kite nou fè pwòp lojik nou sou match sa, m p ap tèlman fè kòmantè sou li. N a va chwazi. E n ap pati touswit pou Juventus. E Juventus de Turin. Li pral jwe avèk Udinese. Li fè 5 viktwa. Udinese fè 4 match nul, yon defèt. e li gen 25 pwen. E Juventus gen 34 pwen, li an twazyèm pozisyon. E nan Serie A, se 17èm joune a, nou kapab jwe an gòl Juventus osinon doub chans Juventus. Tousuit, n ap antre nan Real Valladolid. An Real Valladolid, match sa a p ap gen tèlman gran kòmantè sou li. Nou konnen ke Real Valladolid ka make ti grenn gòl li. E nou pral verifye ansanm. E nou wè ke Real Valladolid make ti grenn gòl li, menm si se pa nan tout match yo, men li make ti grenn gòl li, nou kapab jwe gòl Real Valladolid nan match sa. Tousuit, n ap pati pou Inter. Inter nan Serie A, nou konnen Inter k ap krache dife. E nan 5 dènye match li yo, li fè 4 viktwa, yon defèt. E li gen 33 pwen, li sitiye l an katriyèm pozisyon. Li pral jwe avèk Monza ki an 15èm pozisyon, li gen 17 pwen. E nou konnen Inter pa mal ditou nan moman, nou kapab jwe viktwa Inter. N ap pati pou Napoli. Napoli. Wi, Napoli. Napoli ki pral jwe. E Napoli te fè yon defèt. E li gen 4 viktwa. E li sitiye l an premye pozisyon nan Serie A. Li pral jwe 17èm joune li. E li pral jwe avèk yon ekip ki sitiye l an 18èm pozisyon e ki gen 9 pwen. E nou konnen ke Nap ka ranpòte la viktwa. E nou kapab jwe 1.5 nan match sa pou pa tèlman riske. E n ap pati tousuit pou Manchester City vs Chelsea. E nou konnen match sa se yon trè bèl match. E Manchester City ki arive bat Chelsea 1-0 jodi a. E nou konnen ke dimanch si Dye ve ka pa le ka. Pou nou pa tèlman riske nan match sa dimanch si Dye ve, nou kapab jwe 1.5 osinon doub chans avèk 1.5 Manchester City. Bon, se te sa nou te pote pou jodi a. E nou te vin pale yo de ekip sa yo. E nou pral moutre w kòman ke nou te fòmile an bèl ti bet kòd sa nou pral moutre w la. E nou ta swete w byen analize l, si w gen ekip ke w pa apresye w kapab retire yo pou kapab plase fich ou. Se Super K nou te vin pataje bèl videyo sa ansanm avè w. Nou pral tousuit sou paryaj la, nou pral moutre w kòman nou menm nou te fè fich pa nou an pou nou te kapab plase pou ou menm. Tousuit, nou antre sou paryaj la. E lè nou antre nan paryaj la, nou pral moutre w kòman sa te ye. E wè ke nan match Manchester City a, nou te jwe 12 1.5. E nan Paris Saint-Germain an, nou jwe 2.5. E nan Olympique de Marseille la, nou jwe 2 pwen. Nou jwe viktwa Olympique de Marseille avèk 2.5. E Manchester United la, nou jwe 12 1.5. E pi nan Tottenham nan, nou jwe 12 1.5. E pi Albion, nou jwe 12 1.5. Nou jwe viktwa Fulham, e pi nou jwe Liverpool la. Doub chans Liverpool avèk 1.5. E pi Villarreal vs Real Madrid, nou di viktwa Real Madrid. E pi nan Real Valladolid la, nou di 12. E pi nan FC Barcelone nan, nou di doub chans Barcelone avèk 1.5. E pi nan Inter, nou di viktwa Inter, e pi nou di 1.5 nan Napoli. Dakò, ebyen se sa nou pote pou ou sou Super Canon. N ap mande w pou kapab gade Bitcode la e pou kapab pataje fich ou. E n ap mande w pataje videyo a nan tout gwoup yo e fè videyo a mache. E se te sa nou te pote pou ou. Nou pral pataje Bitcode la ansanm avè w e nan yon ti moman. Bon, Bitcode la se 73 76 77 e n ap mande w pou ret branche pou lè nou lage yon bèl videyo pou pa rate okenn pati. Peace out.